Kòman nou ye? Kòman nou ye? Jodi a se yon ti resèt pwason boure m pote pou nou. Ti resèt pwason sa a, se pa Ayiti non l soti. Se yon kouzin mwen. Depi nou gen Thanksgiving, li toujou fè pwason sa a chak Thanksgiving paske mwen gen moun nan fanmi m ki pa manje vyann, ki pa manje poul, se pwason sèlman avèk fruits de mer yo manje. Li toujou pote ti pwason sa a pou yo menm, pou gon bagay boure tou pou yo sou tab la, ki pa kodenn. Alò, jodi a, se ti resèt sa m ap pataje avè nou. Se yon pwason boure ki gen krab avèk ekrevis anndan ni. Epi, men m pa itilize pen pou m fè stuffing, sa k pral anndan l lan, fas la, mwen itilize Ritz, bonbon Ritz. Bonbon Ritz la, menm lè w ap fè boulèt, si w vle, an giz de pen, ou gen dwa mete l ladan l. Li bay manje a vrèman yon bon gou. Paske w konnen gen yon ti bè ladan l, li vrèman bon. Mwen renmen l avèk fòs ki gen pwason oubyen an krab ladan yo. Paske li vrèman bon. Gou l entegre nan gou krab la avèk ekrevis lan. Li soti vrèman bon. Alò, se resèt sa m ap. Thanksgiving lakay mwen nan Etazini se yon pakèt afè. M toujou genyen 50 moun omwen ki vini pou chita manje. Fò m chita 50 moun. Tab ranje, kouvè ranje pou 50 moun. Ok? Sa byen regrèt mwen ke ane sa, 2020, se mwen menm a pitit mwen sèlman k ap fè Thanksgiving nan. M oblije rele tout fanmi m, tout moun ki konte sou lakay mwen. Bagay sa vrèman brize kè m. Tout moun, se yon epòk tout fanmi m toujou ap tann. Se yon epòk nou toujou ap espere k ap vini. Tou depi nan kòmansman ane a, timoun yo ap prepare dans pou yo fè, ti medam yo, pou yo fè pou Thanksgiving dinner. Y ap prepare game pou yo fè lè tout moun reyini. Y ap prepare ki kesyon yo pral poze granmoun yo gen lontan yo pa wè. Epi ane sa nou pèdi tout, tout bèl ti moman sa yo. Men n ap fete l kanmenm wi. M gen enpresyon n ap tann, maybe n ap fè yon Thanksgiving an jiyè. Ok, se sa m di moun lakay mwen. N ap prepare yon bon Thanksgiving an jiyè ane sa. Nou p ap kite COVID-19 nan pase sou nou. Kòm nou wè, kounye a m pral tranpe pwason an. Mwen renmen mete yon ti lwil, jis pou pwason m nan ka pran bèl koulè lè m mete l anba fou a. M pa mete anpil sèl, m pa mete anpil, m mete yon ti asid, m pa mete anpil sèl. Paske pwason sa fasil pou sale, sitou jan m ap fè l la, e ou pa ta renmen l gen twòp sèl. Ok? Mezanmi, pa bliye abòne, pataje, ok? Nenpòt moun nou konnen an, voye l ba li pou l gade. Ok, m ta renmen nou fè kòmantè, menm si se yon move bagay n ap di anba videyo a, fè yon kòmantè. Epi si nou voye l ba zanmi nou tou, di yo fè yon kòmantè. M ta renmen gen anpil kòmantè anba videyo a pou YouTube ka montre plis moun li. Ok? Alò se sou nou m konte, si nou ta renmen ti resèt sa yo kontinye tonbe toujou, se pou nou ban mwen kòmantè yo. Ok? Kòmante, pataje, abòne. Ok? Si nou poko abòne, abòne. Si nou abòne deja, pa lese abòne ankò, non? Men si nou poko abòne, abòne. Ok? Alò, se konsa ti resèt la pral pase. Kounye la, m tou mete yon ti Old Bay seasoning sou tèt li pou ba l yon ti koulè, paske lè pwason sa fin kwit, li gen tandans yon ti jan blanch. Si w pa mete, epi sa ba l yon ti gou tou. Ou gen dwa met paprika si w vle, oubyen nenpòt ti epis ki gen yon ti koulè wouj. Men sa gen yon ti koulè mawon, mwen renmen mete l sou tèt li. Kounye a, m mete yon ti bè, bè a pral fonn pou anpeche pou pwason an ka pa dry, epi pou l ka gen bèl ti koulè toujou sou tèt li, pou tèt la ka pran bèl ti koulè. Epi kounye a, m pral mete l nan fou. M mete l nan fou pou apeprè 30 minit. 30 minit. Epi kounye a, m retire l nan fou a. Epi vwala. Pwason sa se koupe dwèt. Si nou fè l, n ap renmen l. Ok? Vwala.